Alo, n ap di bonswa avèk tout moun, tout fanatik nou yo. Se Henry ankò ki tounen nan moman sa a pou nou prezante w yon sipleman espesyal. Poukisa nou chwazi pale w aswè a, oubyen nan moman sa a de sipleman sa a? Se paske anpil moun pa janm reyalize ki dezas oubyen ki enpak li genyen sou sante nou lè ke nou gen karans sa a nan kò nou. E pwodui ke nou pral pale w jodi an, li pa lòt pwodui ke vitamin D. Vitamin D, petèt gen moun ki pa tande yo pale twòp de li menm, men nou kapab di w se yon vitamin espesyal, se yon sipleman ki trè trè espesyal e ki trè rekòmande pou kò nou, si w se yon moun ki ta renmen viv an bòn sante. Dayè, nou vle di w ke karans an vitamin C kapab pèmèt ke ou wè dèfwa gen moun ki gen sa nou rele mauvaise humeur. Gen moun ou wè moun nan pa janm gon ti souri. Moun nan pa janm gen kè kontan. Moun nan ou pale avèk li, se move jan l ap fè. Depi ou pale avèk moun nan, moun nan fache. Anpil fwa, se yon mank de vitamin D ke moun nan genyen nan kò l ki pèmèt sa fèt. Nan yon ka parèy, moun nan pa ka kontwole imè li. Li pa ka kontwole sa, li vin natirèlman sa vin pase pa mank de vitamin D an ki nan kò a. Men èske w konnen tou anpil fwa gen moun w ap manje, w ap pran tout bagay, epi w santi w toujou fatige, fatige, tout tan w santi yon fatig nan kò w. Anpil fwa tou, se yon mank de vitamin D ke w gen nan kò a ki fè an depi de tout efò ke ou fè, an depi de tout sa ke ou fè, e ou toujou santi w fatige. Krik krak, se chita w anvi chita, ou anvi kouche, ou pa janm santi kò a vrèman aktif. Tou senpleman paske gen yon mank de vitamin D ou gen nan kò a, oubyen nou gen sa yo rele karans de vitamin D. Sa, se le tèm espesyal, se le tèm medikal. Apa de sa ankò, èske w konnen vitamin D se youn nan sipleman ki trè trè rekòmande pou kapab ogmante sistèm iminitè w? Gen moun ki pa janm reyalize sa. Men nan moman kovid 19 t ap bay pwoblèm, yo te mete anpil aksan sou vitamin D. E sa fè konpayi ki fè vitamin D yo, yo te pwodui sa anpil, paske demann lan li te vrèman elve. Se paske yo reyalize vitamin D se youn nan sipè sipleman ke yon moun ou kapab itilize pou kapab mete an sistèm iminitè ou anfòm, imin sistèm ou anfòm. E pa bliye lè imin sistèm ou an bon, lè sa se pa nenpòt ti bagay ki kapab afekte kò a, lè sa bakteri, viris pa ka vin atake kò a nenpòt kòman paske sistèm ou fò. E vwala poukwa w ap wè malgre dèzane kovid 19 te bay pwoblèm pandan plizyè ane, men gen moun sandout ki pa t janm konnen li, pa t janm genyen l. Oubyen petèt ki te genyen l, yo pa menm santi l. Paske sistèm moun nan fò, sistèm defans moun nan anfòm. E nou vle di w yon moun ki itilize vitamin D, li mete sistèm iminitè w anfòm. Lòt bagay tou n ap di w, se ke gen anpil moun dèfwa ki santi doulè nan kò yo. Tout sa yo fè, kò yo toujou ap fè yo mal, zo yo ap fè yo mal, doulè nan jenou, doulè nan kou, tout kòt yo, tout kò yo, tout mis nan kò yo ap fè yo mal. Men yo pa janm konnen ke vitamin D se youn nan sipleman ki rekòmande pou pèmèt ke zo nou rete an bòn sante. Vitamin D trè rekòmande si yon moun ou vle rete yon bòn sante, si yon moun ou vle rete, ou vle ou pèmèt ke sistèm nan zo ou, zo ou kapab an sante, ou bezwen pran vitamin D. Dayè, nou kapab di w, vitamin D se sipleman ki pèmèt ke kò absòbe kalsyòm ki nan kò a pi byen, ki nan zo yo pi byen. Cela veut dire que yon karans de vitamin D pral pèmèt ke kalsyòm ke w gen nan zo yo, kalsyòm se li menm ki kenbe zo a, nati zo a an sante, se li menm ki fè zo a pa annik rete, ou tande yon moun ou kanpe, ou tande klòp, ou pye w tonbe, pye w kase, zo w kase tou sa, se paske kalsyòm ou gon travay ke l ap fè. E nou kapab di w sipleman ki pèmèt ke kalsyòm sa a, kò a oubyen zo a absòbe kalsyòm sa a pli byen, se vitamin D. Vwala poukwa, mèdam e mèsye, nou bezwen pran vitamin D. E nou kapab di w kèlkeswa w te yon fi oubyen w se yon gason, vitamin D li trè rekòmande pou itilize. E youn nan bagay ke n ap di w, ou bezwen itilize yon sipleman, nou menm sitou ki se nwa, moun ki nwa, pa bliye ke nou gen yon sa yo rele yon melanin ki sou kò a ki trè fò. E lè sa li pèmèt ke kò nou li pa absòbe solèy lan byen. E nou kapab di w plis ke kò w kounye an, li pa ka absòbe solèy la pi byen, solèy la gon seri de efè ke li pa fè sou kò a, alò ke nou konnen plis kò a li ekspoze avèk solèy, se plis li pèmèt ke kò a natirèlman l pwodui vitamin D. Men nou menm antanke nwa, ou ankò nou menm pli nwa ke nou nwa, nou benefisye mwens de bagay natirèl sa a, asavwa vitamin D ke solèy la pèmèt ke kò a pwodui pa efè solèy lan sou kò a. Moun ki enpe, an di moun blanch yo, yo benefisye de li menm. Men nou menm ki nwa, sitou ou menm ki nwa k ap tande m tankou mwen, nou benefisye vitamin D an mwens pa solèy lan, paske solèy lan gen efè ke l pa fè vrèman sou kò nou pa rapò avèk fòt melanin ke kò nou gen sou li. Youn nan bagay tou, li enpòtan pou itilize vitamin D. Nou itilize vitamin D paske nou menm sitou k ap viv nan peyi etranje, nou ekspoze nou mwens tou avèk solèy, nou ekspoze nou mwens avèk lè lan. Cela veut dire ke nou pase plis tan anndan kay, ap fè tout aktivite nou anndan kay. Menm lè nou sou travay, nou fème yon kote. Lè sa tou, nou pa, kò a, li pa ka pwodui natirèlman vitamin D, pa rankont ke l kapab fè dirèkteman avèk solèy la. E sa fè li enpòtan tou, ou menm sitou k ap viv nan peyi etranje, nou konnen ki pase mwens tan nan deyò, li trè enpòtan pou itilize vitamin D. Antouka, mèdam, mèsye, se te sa m te pote pou jodi an. Nou panse n a tounen ankò pou yon lòt bagay, men sèt fwa si se te an sipleman vitamin D ke nou te pote pou ou. E nou kapab di w meyè vitamin D ke w kapab itilize nan tan ke n ap pale w lan, se Nutrilite Vitamin D. E si w ta renmen konnen egzakteman kòman ke w kapab benefisye de pwodui sa a, ou kapab kòmante nan anba videyo sa ke n ap voye ba ou. E nou kapab di w si w se yon moun tou ki poko, si w se yon moun tou ki poko subscribe sou chanèl nou an ki se Mowo Info Plus, n ap di w al fè sa kounye an. E pa bliye pataje videyo yo e pa bliye pou like yo tou. Ankò, se te Henrio pou Mowo Info Plus. E n ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye.